Hello mes amours, sa kap di sa kap fèt, jodi a m santi m kontan pou m antre nan kay la avèk yon resèt manje kreyòl. Ok, kote ke m pral montre nou kòman Landy Béni de Dieu fè manje lakay li. Waw! M pral fè yon ti lalo koupe dwèt la, se pou tout moun ki anvi manje lalo sa, peti kè vin manje lalo avèk Landy Béni de Dieu. Ok, ou menm ki poko fè pati de fanmi sa, pa neglije abone avèk chanèl lan pou pa pèdi youn nan videyo ki gen pou sòti yo. Ok mes amours, pou m prepare lalo sa, m ap gen bezwen, bon, m te achte vyann bèf, pa fòseman se a vyann bèf. Nou bezwen pat tomat, pa twò anpil tou, paske mwen menm m pa sèvi avèk anpil pat tomat mes amours. Epis blende, byen gou, avèk yon ti kras sèl, si vyann nan pa t gentan pran anpil sèl. N ap bezwen yon ti kras magi, pa twò anpil, paske w konnen ou pa dwe konsome anpil magi. Epi se a magi sa ke m sèvi, byen ke yo pa peye m pou m fè piblisite, m pa fè piblisite tou non, men si l bon, m gen dwa di ke li bon. Se yon ti magi ki fè ti manje w curly. Apre sa, m ap sèvi avèk bè sa ki se bè ti malis. Epi m genyen lwil mazola avèk ti tomat sa, m rache l, m pral mete l ladann avèk lalo a. Ok? Ke vle di, depi nan netwaye an, vyann nan sipoze gentan pran asid, paske lè w mete asid lan nan lalo a, lè l ap toufe, li konn gen tandans fè lalo a rèd nan men w. Kidonk, vyann ou sipoze gentan pran asid depi lè w ap tranpe l la, ok, pou pa gen pwoblèm lè lalo sa li menm, li pral detoufe. Ok mes amours, je veux dire, m te gentan lave lalo m byen avan ke m rache l pou l pa glise. Lè w lave lalo a avan w rache lalo a, lalo sa li menm li pa glise nan men w. Ok, sèl sa m pap itilize l anpil non, paske vyann mwen te gentan pran bon kou sèl. Tou senpleman m ap mete ti kras ki manke a, ok, pou kapab fè lalo a koupe dwèt. Ret branche, m ap tounen talè. Ok mes amours, nou pral kòmanse avèk preparasyon lalo sa, kote ke m ap vide vyann bèf lan, ok, m ap vide vyann bèf lan, m te gentan byen netwaye, byen sizonnen, asid, sèl, byen antre nan sa, ok, se ba vyann nan byen pwòp, gade m te gentan byen chode l, wè m ap montre nou la, vyann nan te gentan byen chode, pa gen manti nan sa, ok, Landy Béni de Dieu renmen ti vyann li byen chode, byen netwaye, ok. Konsa mwen pral ajoute lòt engredyan yo nan chodyè an. Mete tomat lan. Ok, mete tomat la avan. Apre sa, m pral mete epis la, mes amours. Bon ti epis blende byen gou. M ajoute epis lan nan chodyè an. Ok, n ap pati kounye an la, mwen pral ajoute pat tomat nan vyann nan pou m ka byen marinen l, ok, pou vyann nan kapab byen pran bèl koulè lè l ap bouyi nan lalo a. Ok, m mete ti pat tomat la, pa twò anpil mezanmi. M mete ti kal magi tou, ok, m te koupe yon ti bout magi, m te fè l fen, m lage l nan chodyè an, jis pou l kapab leve gou vyann nan yon ti kras, paske mwen menm lè m ap fè manje, vyann mwen gentan gou depi nan netwaye a. Ok, kounye a m pral marinen sa. Byen marinen vyann nan, ok, pou epis lan, pat tomat lan, byen antre ladann, ok. Nou va wè kòman m ap fè l la. Ok, byen antre sa, cheri, paske m bezwen pou tout vyann nan pran epis, ok. Byen marinen l, byen pase kiyè ladann, ok. Kounye a la, lè m sispèk vyann mwen byen pran, li byen pran sèl, pat tomat, tout bagay yo byen byen antre ladann, epi se la ke m pral ajoute lalo a, ok. Konsa, mwen byen, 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 byen marinen vyann nan ansanm avèk tout epis lan ladann. Kounye an la, m pral ajoute lalo a. Ok, men pou m ajoute lalo a, m p ap mete vyann nan anba chodyè an, paske lalo, lè l ap bouyi, li gen tandans brile. Men lalo pa m nan p ap brile non, paske m ap rete la pou m kapab toujou wouze l. Ok, nou pral ajoute lalo a ki te gentan byen lave, byen avan ke m koupe l, jan m te di nou an. Epi m ap mete lalo a jis pou m kapab mete vyann nan o milieu, ok? M ap mete vyann nan o milieu, vyann bèf se bagay ki toujou pran tan pou kuit, men lalo tou cheri, lè n ap fè sa, piga nou detoufe lalo a avan lè. Nou ka pran du tan pou nou kapab kite lalo a byen bouyi, paske lalo se yon bagay ki pran anpil tan, mes amours, pou li kuit, ok? Sa vle di, depi lè m ap mete pwa m nan dife. tou prepare lalo m, m mete l bouyi nan menm moman avèk pwa. M mete vyann nan nan mitan, ok, wè, byen mete vyann nan o milye, jis pou si lalo a gen tandans brile pou m pa pèdi yon mòso nan vyann nan. Kounye an, m pral ajoute lalo toujou, mes amours, ok, sou kote yo. M pral mete ti lalo sou kote yo jiskaske pou lalo a, pou m mete l sou vyann nan. Ok, m ap mete tout fèy lan sou li, wè. Byen prepare lalo m. Kounye an, m ap ajoute lwil la sou vyann nan. Gade byen kijan m ap fè l. M ajoute lwil mwen, ok, o milye sou vyann nan. Apre sa, m pral kouvri vyann nan avèk rès lalo ki rete an, wè. Mwen mete rès lalo ki rete a, byen mete. Ok, m ajoute tout afè m nèt. Pa neglije mezanmi, ban m yon pous, ok. Depi w vin anba videyo an, kite yon like pou montre m ke ou renmen videyo an. Epi, w ap tou ekri m nan nouvo resèt ke m ap pote, ki manje ou ta renmen pou m fè, jis pou nou kapab patisipe ansanm, ok. M p ap fè manje pou kò m la, hein, paske m genyen anpil fanatik k ap swiv kòman Landy ap byen, byen, byen prepare ti fèy la. Wè kounye an, mwen fin mete fèy mwen nan chodyè m, ok, men ni, wè kòman l prezante, wè, ti fèy mwen byen rache, ok, gen moun ki pa renmen fèy ki rache fen, men mwen menm mwen renmen lè ti fèy mwen rache byen fen. M ajoute yon ti dlo ladan l, ok, m ajoute yon ti dlo ladan l jis pou l pa brile lè li kòmanse bouyi, paske lalo gen defo, depi w pa mete dlo ladan l, l ap brile nan men nou, ok. Kounya la, depi m fin fè l konsa, m gentan di ke m sou wout pou lalo a pral pran dife, ok. Kounya la, nap sa nou wè bò kote lalo an, se nap ke m prepare pou m toufe chodyè m, paske mwen pa renmen mete plastik sou chodyè m, ok. Plastik lan li bay kansè, se la rezon pou lakèl ki fè m itilize yon moso twal ki se yon nap ke m te gentan lave avèk bon jan savon klowòks, epi m pase l nan fab, m ba l bon kou solèy. Lè m pral fè lalo a, m pral toufe l, m sèlman pase l nan dlo nan yon ti fab, epi m byen rense l, epi m byen tòde l. Kounye an, se avèk ti nap sa a m pral itilize pou m toufe lalo a, ok. Pou lalo m pa pran pyès van. Lè w ap toufe lalo a, tyen aske li pa gen pyès van ki vante, ok, lalo an. Si van vante l, l ap genyen gou fèy, l ap gen sant fèy e l p ap pran bon jan koulè, mes amours, jan ke ou bezwen l nan. Kounye an la, eskize m, li pral ba w yon vye sant, ki vle di lalo an li p ap byen toufe, li p ap byen kuit nan dimansyon ke li ta sipoze kuit lan. Kounye an la, ou wè kòman m byen toufe lalo a twal la, kounye a m kouvri l, epi se konsa lalo m, mes amours, li pral pran bon jan dife, ok, pou l kapab kuit. Mwen menm se recho kreyòl ke m itilize, ok. M pral mete l bon kou charbon pou l kapab byen kuit. Ann ret swiv. Ok, men kòman lè m desann lalo an aprè yon bon tan, mwen kite l byen kuit, wè, lalo m kounye a li bay yon koulè nwa. Depi w wè w ap fè lalo, lalo a, lè w desann chodyè an, lalo an tou vèt nan men w mes amours, se pa lalo ou fè, ou fè fèy vèt. Men fòk lalo a gen yon koulè nwa, wè, anba chodyè a, wè, li pa brile. M tèlman te rete prè l, ok, m t ap ba l kontwòl, lalo m pa brile. Kounye an la, kisa m pral fè? M pral ajoute lwil. Mete lwil ladan l pou m ka al mete lwil mazola jan m te montre nou, pou m ka al mete lalo an nan dife pou l byen konsonmen. M mete yon ti pèsi byen mare, ok. Kounye a, m pral ajoute piman pike. M te gentan mete jiwòf nan piman vèt mwen. M pral ajoute yon ti kras magi, wè, yon ti zing magi tou piti, paske, padon, m pa konsome anpil magi. Ok, m te gentan met yon ti kras lè m t ap toufe l lan, m pa met anpil magi. Kounye an, m met yon ti zing magi ladan l jis pou l kapab anlve gou an tou piti. Ok, m ajoute dlo ladan l, paske fòk magi an, pèsi an m mete a, fòk li kuit ladan l. Apre sa, mes amours, m pral itilize ti kras bè, ti malis, se pa maryad, ti malis, pou m kapab lage ladan l, pou l kapab byen konsonmen. Oulala! M p ap ba w manti, lalo sa a, fòk kenpòt 20 a 25 moun e fanatik mwen vin manje lalo sa avè m. Mete bè, imedyatman m fin met bè kounye an, mwen monte lalo m dife. Mwen monte l a lom di fe pandan ke m kite l pou l fè yon ti bouyi avan m brase li. Si m brase l pandan ke li poko bouyi, lalo ap frèt nan men w. Fò w kite l cho avan w pase kiyè w ladan l. Lè konsa cheri, lalo a se wou koupe dwèt. Epi gon fason w brase lalo an tou, wè. Ou brase lalo yon fason pou l pa plede glise nan men w. Ou byen marinen l, wè, ou fè tout bagay yo, mele tout bagay yo. Mwen, m renmen lè m fè lalo m avèk bon kou vyann, wè. Lalo a gen yon bon kou vyann ladan l, oke. M brase l, m pa t gentan jwenn sirik, m renmen sirik tou nan lalo, oke. Men m oblije fè l konsa paske gen siklòn, m pa t gentan ale pou m kapab al achte bagay sa. Byen marinen l, wè, m byen brase l, lalo m ap brase, oke, pou ni magi, ni pa pat tomat non, bè, tout bagay m te mete yo antre ladan l, oke, byen antre. Sa k fè mwen pa mete asid, paske mwen menm, m pa vle pi devan pou m al gen pwoblèm estoma, m pa vle konsome twòp asid. Kounye a, lalo m ap bouyi, lalo m ap bouyi, lalo m ap bouyi. Wè lalo a pral, wè jan l bay, li gentan ba w yon koulè tou nwa, yon lwil tou nwa. Depi w ap fè lalo, ou wè lwil la tou nwa, sè ke mesaj lan pase, mes amours, bagay lan byen fèt, oke. Se konsa lalo m ap bouyi. Se konsa Landy Béni de Dieu fin prepare lalo a, ok. Se konsa w wè l sou tab lan la. M te deside manje lalo sa avèk sòs pwa bè, paske m renmen pwa bè anpil. Si yon gason konnen li bezwen pran Landy, se ba l pwa bè, epi w ap tou gen fanm nan nan men w. Ok, m te konsome pwa nwa lan twòp nan semèn nan, m te deside degiste lalo sa avèk yon ti pwa bè. Ou menm ki pran tan w, ok, pou te gade resèt sa, pou te gade kòman m ta fè kwizin sa cho cho lakay mwen, pa neglije abone avèk chanèl lan, tape m yon dwèt, ok, mete l ble pou mwen, kite kòmantè pa w pou di m nan segon videyo k ap tonbe an, kisa w ta renmen pou m prepare kòm manje pou ou, ok. Se fanm Latibonit ki te pote lalo sa pou ou, mes amours. Se bagay la koupe dwèt. Se wè pou ta wè bagay sa, mes amours. Ti manje a pa sèlman gen bèl figi, men li koupe dwèt tou. Ou menm ki ta renmen fè pati de fanmi Landy Béni de Dieu, pa neglije, pa neglije, pa neglije abone avèk chanèl la.